Hello, hello, mesdames et messieurs, bonsoir. Donk, se yon privilèj ankò yon fwa pou nou antre lakay ou. Donk, nou vle raple w ke ou branche Ekadosh Podcast, ki se yon emisyon e yon podcast ke nou òganize espesyalman pou ankouraje dè jèn e motive lè jèn pou yo kapab avanse nan sosyete an, ka nou konnen ke n ap viv nan yon sosyete kote jenès lan yo manke anpil motivasyon, yo distrè, donk nou vle kenbe yo donk nan liy ke yo te kòmanse an. Jodi an nou genyen 3, bon pa 3 envite espesyal, nou genyen yon envite espesyal e 2 kòlèg nou ki ansanm avèk nou, n ap raple w non yo, nou genyen ansanm avèk nou Bedjine ki la sou plato an ki pral pale nou de sijè sa, yon trè bèl sijè. Nou gen ansanm avèk nou Dave ke nou konnen li toujou la ansanm avèk nou chak dimanch e nou gen yon zanmi trè chè ansanm avèk nou Woodley donk ki la ansanm avèk nou ki pral pale nou de quel est le rôle de la jeunesse au sein d'une société oubyen dans la société. Donk se yon plezi pou n la ansanm avèk ou. Donk n ap fè plas ansanm avèk Bedjine ki kapab, ki pral salye nou e pa la swit n ap fè plas ansanm avèk Woodley e David. Bedjine kòman w ye? Kòman semèn nan te ye? Mwen trè byen pa la gras de Dye, semèn mwen te trè trè byen, m di Bondye mèsi pou sa e mwen trè trè kontan la avèk nou jodi a. Amen mèsi Bedjine. Woodley zanmi pam kòman w ye? M anfòm man, m anfòm. Pou semèn mwen li te tough, men tout bagay ok. Alright, donk se yon plezi, nou kontan le fè ke w rejwenn nou nan emisyon an. Plezi pataje. David! David, kòman w ye frè m, kòman w ye zanmi pam? Kòman semèn nan te ye e a ki santiman w rejwenn nou la sou plato an? N ap salye tout moun e n ap di frè Edison mèsi pou envitasyon an. Menm si ke sa te yon ti jan difisil men nou la kanmenm. So vwa a pa twò bon e fatig tou sa. So semèn nan te byen gras Bondye. So nou la n ap frape. So m espere ke nou pral pase yon bon moman. Amen, amen, thank you Dave. Se yon plezi pou nou kapab la ansanm nan emisyon an. Donk, kòm nou konnen deja jodi an nou pral pale de yon trè bèl sijè, yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan, ki se quel est le rôle de la jeunesse dans la société ou ankò quel est le rôle de la jeunesse dans une société. Donk, avan menm nou kòmanse pale de sijè an, èske nou pa genyen kèlke moun nou ta renmen salye? Mwen menm m ap salye fanmiy mwen, la famille Verneau. M ap salye tout moun ki gentan branche emisyon an, tout telespektatè yo. Donk, gen de moun ki ban nou feedback ki di nou jan yo te renmen emisyon an, e m panse nou menm tou, nou te jwenn de feedback. Donk, jodi an, m ta renmen ban nou privilèj salye moun sa yo e ki gentan branche. Bedjine? M ap salye chak grenn moun, chak grenn zanmi m ki te apresye ti moman ke n te pase byen dènyèman e m espere ke yo prezan tou nan moman sa. M ap salye nou e m byen kontan ke nou avè m. Swete ap bay le meilleur de mwen menm ankò yon fwa. Amen, thank you. Woodley. Yeah, kòm jodi a se premye fwa m, so m ap salye tout moun ki branche e m swete emisyon jodi a fè nou plezi e ajoute lòt moun, envite lòt moun vin gade emisyon an. So, m swete sa nou pral pataje jodi a li nouri nou, nouri lespri nou, tout sa. So, ok. All right, thank you, thank you. Dave, èske ou pa gen kèlke moun ou ta renmen salye? Yeah, m pa, m ap salye tout moun ki anba live lan. So, m pa konn kiyès yo ye vrèman. Men si gen moun pa mwen yo la, fanmi m, zanmi m. So, m salye nou tout. Epi, m ap voye yon salitasyon espesyal pou Christopher. Christopher, so, misye toujou la, misye toujou pran tan l, li pran san l pou l tande, menm si li pa branche live la, men depi m voye l ba li, aprè sa, li pral tande l. L ap travay, l ap mete l nan kas li nan zòrèy li, l ap tande l. So, m voye yon big shout out pou Christopher. Alright, mèsi, mèsi. Donk, kòm nou dizon, quel est le rôle de la jeunesse au sein d'une société? Donk, sijè an, li la. Kiyès ki ta renmen kòmanse kick off sijè an? E, ya. M ap kòmanse, pa gen pwoblèm, m ap kòmanse. So. M panse jenès la nou ta sipoze pilye sosyete a. Paske apre pi gran yo se ap jenès, se pral plas jenès la. So, jenès la ta sipoze gen wòl pa l li jwe nan sosyete a. E wòl la se, jan m di a, se pilye sosyete a li ye. So, pou m entwodui m, m kòmanse konsa. Alright, men m panse chak moun pral gen pou yo bay definisyon pa yo suivan lajenès. Mwen menm si yon moun ou ta gen 90 ans, pou mwen jan anpil moun di, lajenès se yon c'est un état d'esprit. Donk chak moun pral bay definisyon pa yo. Men daprè ou menm, si w t ap defini lajenès, e pa wòl jenès lan non, ki definisyon w t ap bay de lajenès? Èske w dakò avèk lòt moun ki di se yon eta despri oubyen se yon etap ki konpri antre adolesans e adilt? Bon, li se tout sa yo wi, men li pa sa sèlman. Ok. Fizik la l konte tou. Oh, ok. Ok, sa vle di sa yon jèn ka fè yon granmoun pa ka fè l. Non, sa yon, fòk nou dakò a sa. Men pa bliye eksperyans granmoun nan e nan tèt li l ye tou non. Bon, ben wi, men n ap pale, m dakò, men n ap pale de lajenès. So, li pa sèlman, jan w di a, li pa sèlman eta fizik la. Ok. Li pa sèlman eta despri a, se fizik la. Fizik la konte. Yeah. Kòmsi pakou yon jèn ka fè, kantite miles li k ap mache, fè, donk yon adilt pa kapab fè l. Yon aje. Yon pi aje pa ka fè l. Yeah, m renmen sa. M panse jan w kòmanse a, se sa l ye. Ok. Men, ok, e ou menm Dave, si w t ap bay yon definisyon de la jeunesse, ki sa l t ap ye? Definisyon m ka bay lajenès, e yo toujou di konsa ke jenès lan se fiti yon peyi, se avni. Ok, nou tout dakò sou sa. E m pa konnen, jenès avan avèk jenès kounye a se de bagay diferan paske mond lan ap evolye e ke yo pa vle mond lan kouri kite yo, yo oblije kòmsi ap fè yon jan yo mete kò yo nan sistèm nan. Menm o nivo de yon pakèt lòt bagay, jenès yo pa t konn patisipe avan, men kounye a yo antre ladan yo. Ok, paske se yo vin reyalize ke definisyon yo ba yo a kòm jenès se avni peyi a, fò yo respekte l. Se avni yon peyi, fò yo respekte l paske san jèn yo, prèske pa gen anyen. Pa gen avni. Pa gen avni paske moun ki gentan granmoun yo, yo prale. Epi se jèn yo ki pral ranplase. E menm jan tou, jenès pa vle di ke yon jèn gason oubyen yon jèn fi. Paske gen moun ki granmoun ki gen mantalite jenès. Donk se yon eta despri, jan m te di. Se yon eta despri li ye. Se yon eta, se vre ke moun ki plis aje a gen yon, I mean, fizikman gen yon bagay jèn nan fè, oubyen gen yon pwa l ka leve, oubyen gen yon fòs li genyen. Moun ki swadizan ki aje, epi ki gen yon eta despri jenès. Donk ou dakò a Woodley nan sans sa? Yeah, yeah, yeah. So, m dakò avè li, m dakò avè li nan sans sa. Men lòt bagay ki genyen tou, m wè kounye a, jèn yo, yo tèlman ap kouri dèyè sa yo pa genyen, yo pa pran tan pou yo apresye sa yo genyen. Sa vle di sa yo pa genyen plis okipe lespri yo ke sa. I mean, sa yo pa genyen plis okipe lespri yo ke sa yo genyen. Sa vle di Kòmanse pale lò la, fò yo pran le swen pou yo apresye sa yo genyen. Epi sa, konsa sa yo pa genyen ap vin jwenn yo. Donk, ou vle di fòk jenès lan rekonesan anvè sa Bondye gentan ba li, ou ankò anvè sa li gentan akonpli. E pa sèl jèn non, tout moun. Depi kòmsi si w pa apresye sa w genyen, sa w pa genyen p ap vin jwenn ou. Paske se valè w bay sa w genyen deja, epi benediksyon ap tonbe plis sou ou pou w vin gen plis bagay. Alright. Ok, fò jèn yo panse sou sa. So, apresye, pataje lanmou, I mean, bay valè a sa ki enpòtan pou nou. Epi, pou n ka gen yon, yon bon fiti. Amen. Thank you, Dave. Thank you, Dave. Deja, ou kòmanse di de grandes choses la, des choses importantes. Menm jan avèk Woodley ki te fè nou konnen ke la jeunesse, li gen yon aspè fizik ladan. Donk, li enpòtan pou nou konnen, menm si yo di nou la jeunesse c'est un état d'esprit, ou pral fè yon granmoun ki panse l nan 90 ans, li ka fè yon bagay jèn ka fè l diferan. Donk, m panse chak gen kontèks yo, tout enpòtan. E ou menm, daprè ou menm, Bedjine, si w t ap bay yon definisyon de la jeunesse pa rapò a eksperyans ou, pa rapò a rechèch e etid ou, kisa l t ap ye? Bon, daprè mwen menm, sa m t ap bay kòm yon definisyon egzak de la jeunesse, si m ap mete scientifiquement parlant, si m ap di ke se yon eta despri antre 18 an, m kòmanse la, a yon laj adilt, sa se yon repons ki purement scientifique. E si m ap di l yon fason literè, jan ke nou apèn sot repete l la, se yon eta despri, li purement nan may, se pa fòseman fizik. Men si m ap bay yon repons ki yon ti jan ka global e jeneral, mwen menm m t ap definisi, kòmsi m t ap bay kòm yon definisyon la jeunesse nan yon mo, m t ap ba li kòmsi se yon rasin. Poukisa ke m di li se rasin? Si m ap pran kòm egzanp yon pyebwa, avan ke pou l ba w, pou l kòm, avan kòmsi pou l vin ba w yon gran pyebwa, pou l kòmsi vin, pou l fleri an swa, vwala, li kòmanse a bazaj, trè trè ba, ou mete yon grenn, e imedyatman ke rasin nan pa pran, pyebwa a p ap avanse, l ap just rete l pouri. Donk, la jenès nan sosyete a, li se yon grenn ki, yon grenn kòmsi ki nan eta pou li kiltive. Donk, avan tou, se rasin li ki pou vin ase pwofon pou l ka vin ba w tip de jenès ke w ta vle a nan yon sans. Donk, e sa fè ke mwen ap mete klèman ke lajenès se rasin yon sosyete. Ok. Donk, daprè ou menm, lajenès se rasin yon sosyete. Se yon etap ki konpri antre 18 jiska laj adilt. Adilt, se sa. Byen ke laj adilt, yo pa ka di pa yo pa ka detèmine vrèman si se 30, 40 an, yo pa ka detèmine jiska prezan. M gon ide de rezon k fè yo pa ka detèmine an, paske lè w pran yon moun 50 an Ayiti avèk yon moun 50 an isi, e de bagay diferan. E de 50 an diferan. Ya, ya. Donk li pi fasil ke moun nan lè ap kòmanse, lè ap ba w yon entèval, yo kòmanse a 18 an. Menm si gen de, poukisa yo pran 18 an? Gen anpil peyi ke se apati de 18 an ki rive, ki se laj majè. Menm si ke isit m kwè se 21 an. Men piske pi piti pri, pi piti, pi piti laj la se 18. 21 an e laj kòmsi pou pa, pou pran pi gwo prizon an. 21 an se lè, yeah, 21 an se lè ou ka fè. Isit m kwè la se 21 an ki laj majè, m pa, bon. Non, e pa li ki laj majè non. Se nan laj sa, se nan laj sa. Ke ou ka bwè, ou ka fè kòmsi. M pa t vle di bwè a non. Bon, e sa, e lè sa ke a 18 an ou pa gen aksè pou bwè alkòl isit. A 18 an, èske ou gen aksè pou al achte yon alkòl si w montre kat ou? Si w pa gen 21 an, yo p ap vann ou l. Donk sa se yon bagay ki konplèks wi. M sonje m t ap gade yon videyo, m pa sonje si se sou TikTok oubyen Facebook. Yo ta on nèg ki t ap di ke kòman l ka konprann a 18 an la li anwole nan lame, ou konprann li fè pran fòmasyon l al goumen, sa vle di l prè pou l mouri, alòske lè l tounen nan peyi l, l ale pou l achte yon alkòl, yo di l pa gen laj pou sa. Sa vle di l gen laj pou l mouri. Non, ou ka mouri a tout laj. An palan de al goumen pou peyi l, pou l sakrifye l. Egzakteman. Ou konprann, alòske menm yon ti tafya l pa ka. Vwala. Li pa ka bwè. Donk mwen m t ap ajoute nan sa w di an, Bedjine, 18 an, ou majè paske menm avan 18 an gen laj, gen eta isi m kwè ou ka kòman, ou ka marye, ou konprann? E Ya, m kwè ke plis nan peyi oksidantal yo sa plis fèt avan 18 an. E se yon bagay ki te konn fèt anpil tou nan, kòmsi nan anpil lòt peyi avan kòmsi refòm tout bagay. Timoun 13 an yo konn marye w, 14 an yo marye w. E gen de peyi toujou ki still toujou kenbe menm tip de koutim sa. Ban m di nou, m vle mete yon ti nosyon nan sa. E 18 an, sa m konprann mwen menm, 18 an, e pa 18 an ou majè vre non. Paske gen yon diferans antre jèn fi e jèn gason. Paske jèn fi yo gen plis sans de responsabilite ke jèn gason yo nan laj sa yo. Sa di m la, Dave. Yeah, yeah, egzakteman. Paske jèn fi yo gen plis sans de responsabilite. Yeah, gen plis matirite ke yon gason. Explique-toi, mon frère. Paske, non, sitou nan sosyete ayisyèn nan. Sitou nan sosyete ayisyèn nan. Paske, lè mwen m ap grandi, mwen konn wè de ti jèn fi ki nan laj 13, 14 an, ki responsab lakay yo. Lè m di responsab la, se pa pote bagay nan mezon an non. Ki responsab, k ap lave, k ap fè manje, k ap fè yon pakèt seri de bagay. E dotan plis, nou konnen sa konn rive, genyen, menm a laj de 20 an, yon jèn gason ki ansent yon jèn fi, w ap wè tèt li cho, li pa konn sa pou l fè. E jèn fi a li menm, menm si l te gen 16 an, li gentan prè, li ka responsab yon fwaye, e pa tout non m di. Jèn fi an ka responsab fwaye an. Li kapab. Dave, Woodley, demanti misye mwen non. Li kapab. Li kapab. Pou met, pou pran an kont, se ke gason, jan w di a, gason avèk fanm grandi diferaman. So, gon nosyon yo ba w, gon nosyon yo bay fi a. Gason grandi, ann di, si n ap pran sa kòm egzanp, gason grandi antanke prens oubyen wa, fi a grandi antanke rèn. Ou di, a 18 an, fanm nan responsab kay tout sa. Men se konsa yo grandi l. E pa 18 an, depi nan 13, 14 an. Depi nan 13, 14 an, li ka sans de responsabilite. Men se konsa yo grandi l. Antanke paran, si w se paran ou gen 2 pitit, yon fi, yon gason, w ap grandi pitit fi w la yon fason pou l ka responsab mari l lè l rive nan laj pou l marye. So, se depi a laj sa a pou kòmanse edikasyon sa. So, gason tou li menm, ou pral grandi l yon fason pou l ka pran swen madanm ni, pote Pote manje nan kay lan, lajan nan kay lan, pwoteje kay la. Wòl fi a se clean kay la. Oh, damn. Men sa ou, e pa sa, sa, sa se dans le temps. Sa se dans le temps. Sa e pou fè swivi a, sa se di a, m pa di Jesus. Jeneral, Oh my God. Se pou fè swivi avèk sa misye di a. Men sa w di ki responsablite a, li pa responsablite jodi a. Oh, yeah, yeah. Ok, Non, non, li pa yon devwa. Li pa yon devwa. Itilize tèm ki adekwa yo, silvouplè. Oh. Li pa yon devwa. Men dosye, Oh, oh my God, li kòmsi touche m. Tande, ban m di nou, ban m di nou. E, sa w eksplike la, se bagay ki te konn fèt dans le temps, men se pa kounye a. Paske, ban m di w, non, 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 se pa kounye a. An fè kòmsi pou wa, si m ta gon pitit la, m ap leve l gason an konsa, fi a, non, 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 non. Paske, pwoblèm sa, li anpil, anpil, anpil nan sosyete nou an. W ap gade papa w, prèske, li pa fè anyen, sèlman li gen dwa al travay, oubyen l fè yon lòt bagay. Men ou menm kounye a la, ou menm èske la, pandan w isit la, la ou ka rete, si ou nan kay la la, epi pou se yon moun k ap fè tout bagay, sèl travay w al travay. So, E se yon fòmasyon ke mwen. Kounye a, fi pa. Gen nòm nan bagay yo. So, antanke gason, li pa lojik pou, se vre, an di, se vre nan mond lan, pi gwo chèf yo, chèf kwizin yo, se gason yo ye. M dakò ak sa. Exactly. Yes and amen. Pa gen pwoblèm. So, men wòl, ann alèz a sa. So, yon fanm gen dwa, fanm gen dwa pa dakò sa ki di yo se feminis yo. Yeah, fanm endepandant. Depi y ap fè yon ti kòb yo endepandant. So, nou chak gen wòl nou nan sosyete a. Si n pa vle dakò avèk sa, nou pa pral pyès kote. So, ou pa ka vle pou, ou pa ka vle antanke fanm. Pou pran plas gason. An di, ou pa ka vle antanke fanm, pou vle reyaji menm jan avè m antanke gason. Il y a certaines choses ke m ka fè, ou p ap janm ka fè yo. So, bon. Lè w al chache fè w tou w tounen gason, lè sa a ou konprann. Diskisyon ki genyen ant fi e gason ke nou egal la, li p ap. Non, e pa, nou pa pale de egalite, non, nou pa pale de egalite. M konnen, so, m konnen se jis yon ti dekalaj mwen fè. Men men m pa dakò ak. Paske, m pa sonje non, se kòman? Bedjine. Paske Bedjine sot reyaji. Ya, lè w mete imedyatman klè clean. Ou presize. Like, yon fi pa sèlman clean, gason clean nòmalman. Ou fè housekeeping. Pa presize sa, ou touche. Fi an pou clean. Eh, La place de la femme, c'est la cuisine. Ann di li nòmal si m marye avèk madanm mwen, oubyen m ap viv, m pa oblije marye, m ap viv avèk yon fanm anndan kay, nou toulede ap travay. So, m vini, m jwenn madanm mwen ap fè yon bagay, m ka ede l. Of course, bien Men se pa, fòk nou pa retire lojik ki se wòl fi a pou l fè sa l ap fè yo. So, li nòmal pou m ede l antanke mari, pou m ede l nan sa l ap fè, men wòl fi a se fè sa yo. Enben ok, m dakò. Non, men wòl fi an pa t fèt pou l te al travay. M te ka pa al travay. Poukisa ou pa di cheri pa al travay? M ap pa al travay. Pa vin di m wòl fi an pa t fèt pou l al travay la, non. Li pa t wòl. Wòl fi pa t pou al travay. Wòl fi se fè, se fè, ok. Wòl fi se fè travay, clean, manje. Woodley ap mal pale la. W ap mal lage. Mal pale la. Ok, pa al travay. Pa bliye sijè a. De la Eh, w ap mal pale, nan bliye sijè a. Non, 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 talè. Ou di, sa w te di ankò? Ou di ok, wòl fi, piga nou bliye kòmsi sa se wòl fi, like li netwaye. Ou ka chwazi vin ede l si wè l ap fè yon bagay, paske se wòl li. Men wòl fi pa la pou te al travay tou. Paske kiyès ki t ap di m e tan evolye, te Dave. Oh non, ann di, ann di, ou konn pou ki rezon fi al travay? Eh, pou ki rezon? Se yon, ann di, ann di se sos, e pa ann di non, an reyalite se sa l ye, se sosyete a ki mete nou nan yon bourara avèk pwòp tèt nou, ki fè nou, ki fè yo fè nou al travay. Donk li vin tankou yon obligasyon. Yeah, nou panse ke sa ap rann nou lib, poutan, nou panse ke sa ap rann nou lib, poutan e pa vre. N ap travay pou sosyete a. Ann di, Donk daprè ou fi pa ta dwe al travay la Woodley? Si w di m pa. Hold on. Si w ah! Pale vit, pale vit, pale cho. Non, m pa di sa. Ann di, ann di gen, ann di yon sosyete ki konpoze de 100 moun. Pami yo gen, ann di 60 gason, 40 fi. E sosyete a t ap grandi konsa. Gason al travay, fanm nan rete anndan kay pou pran swen kay la e grandi timoun yo. Paske timoun yo bezwen grandi pa yon figi patènèl, pou yo pase jounen yo avèk paran yo e aprann de yo. Ou konprann sa m di w? Ou sonje n t ap pale de sa dimanch lan, e nou te menm mete an ka ki enpòtans li gen an sa. Ok, ok. So, ann pa detounen. Kounye a, medam yo santi ke gen yon pakèt gason ki bay medam yo dwa, otorizasyon. Ki bay, non, ki bay medam yo rezon pou yo al travay. Paske lefetè ke se yo menm sèlman k ap rantre kòb anndan kay la, vin pa trete medam yo ase byen jan yo ta sipoze trete yo. Gen yon pakèt gason ki bay medam yo rezon sa. Men, ou menm ou ka panse fanm al travay li avantaj ou sèt, w ap rantre kòb, w ap rantre kòb. Bon, alò m panse, e alò byen ke nou pa la non, men m panse pou nou konkli pati sa, m panse kòmsi sa l gen a wè avèk evolisyon di tan tou. Donk te gon peryòd nou kapab dakò jan sosyete an li te òganize, ok, e sitou te gen kòmsi pa rapò avèk, fò m di w tou, jan Bondye te kreye pou yo te, kòmsi pou moun te trete fi, yo pa t konn trete l konsa, ok, byen ke sosyete a te òganize l konsa, yo te dakò l, li te ap fonksyone, ki se, gason al travay, fi ret nan kay, epi pou swen, pou pran swen fanmi, e edike timoun yo, se te wòl yo. Se te yon travay li te ye tou. Yeah, se te yon travay, e gason tou te omwen Pandan m ap di w sa, lè yon moun vin atake madanm gason sa, e plim ou retire sou do l. Ou konprann? Ou di, Te vin gen respè. M gon kesyon pou ou, ou di, ou di l depann de evolisyon, jan Jan tan ye, jan mond lan vin ye. Donk ou pa ka di m avèk teknoloji sa, ansanm avèk, ou konprann, ou kote gen tout syans sa ki vin envante, Ou konprann, pa bliye te gen yon peryòd pa t gen kontabilite. Kontabilite vin, ou konprann, yo vini envante kontabilite. Pa t gen jesyon. Yo vin mete syans lan. Alò, syans lan. Alò, e sa m vle di. Mèsi pou presizyon. Syans lan. Paske m kwè se Ponzo oubyen yon Italyen ki vin ansanm avèk, ki vin avèk syans bagay sa yo. Ou konprann? Ou di nan evolisyon sosyete a, so, ki fè fanm vin ap travay kounya. So, m pa wè kijan nou evolye vrèman nan sans sa. Nou evolye. Bon, ann kite pati sa pou, bon, m panse n ap ka pran yon sijè espesyal pou kont li kote, kòmsi ki wòl fi oubyen gason nan yon household. Bagay sa yo pa alamòd ankò. Ou konprann? Ya. Paske, non, m dakò a Dave. M dakò a Dave. La se ekilib. Fi a travay menm jan ak gason an. Fi an fè travay, gason an fè travay tou. Paske, Èske tout moun ap travay, se tout moun ap travay. Depi sou tan grann mwen. Pou n fè yon arè sou sijè a. Bon m fin plase sa. Dave gon bagay ou pa ka arè l konsa non. Ou pa ka arete l konsa non. Fòk Dave fin di pa l lan. Èske nou pa remake gen plis krim nan sosyete n ap viv la la ke avan? Jan n t ap di, jan w te, jan w pran diferans ant avan ke fanm pa al travay, ki pou rete pou pran swen kay, pran swen timoun, e ke gason ki al travay. Yeah, m dakò gen plis krim, men èske se paske fi al travay ki fè krim sa yo vini? Ban m di w, rezon an se paske, ban m avanse mikwo. Rezon an se paske timoun yo pa leve avèk prensip paran yo. Bon, sa m dakò avè w nan pati sa. Lè w gen yon timoun, lè w gen yon timoun antanke paran, nou toulede al travay, nou al lage timoun nan nan dekè. Padon, nan dekè. Oubyen nou chwazi, nou chache yon moun nou bay jere timoun nan pou nou, swa babysitter, tout sa. So, sa k genyen, timoun sa vin ap leve avèk prensip moun li pase plis tan avè l la. Fòk nou dakò sou sa. E yo konn abize yo tou, m dakò. Ben vwala. Men pa bliye sa pa fòt yon fi ki al travay oubyen yon paran ki al travay. Li se fòt fanmi. Wè, nenpòt jan. Ah, la w ap pale, li se fòt fanmi. Vwala, nenpòt jan timoun ou grandi, se fòt pa w antanke paran. Wi, men ou byen di antanke paran, e pa antanke fi, e pa fòt yon fi. Men vwa, ban m di w, si m al travay antanke gason, m se. Men li, wè la, w ap voye fòt la sou fanm nan. Hold on, hold on, paske nan lojik, nan lojik, nan lojik dè choz, se gason ki pou mennen lajan anndan kay la. Yo, nou pa ka chwazi, m di nan lojik. M di nan lojik. Kèl lojik? Nou pa ka chwazi. Kèl lojik? Nou pa ka chwazi bay yon fanm jwe wòl gason e yon gason jwe wòl fanm. Lefè ke l al travay pa vle di l jwe wòl gason. Si madanm mwen al travay, m pa al travay, m ka rete ap veye timoun nan, m ka rete ap elve pitit mwen. Ebyen nou pataje tach la. Se pou sa, se pou sa, tande, tande, tande. Se pou sa. Bay de bon mo, se pa ka pran tout ti bagay la. Se pou sa, lè ke ou nan fwaye avèk gen timoun, pase ke sa te ka rive fi a pa al travay pou l pran swen timoun nan. Men gen yon pakèt lòt tach li okipe nan kay la, li rete avèk timoun yo epi fè lòt tach menajè yo, bagay sa yo. Men, èske ou menm, sa w ap rantre a, jan mond lan vin ye a, èske sa w ap rantre a ka kouvri tout bezwen yo? Sa se yon kesyon ki ase enpòtan. Èske w konprann? Paske, tande, tande, tande. Afè al travay, afè al travay, fi al travay, fi pa al travay. Non, afè, tande, ban m di nou, ban m di nou. Ban m di nou. Afè al travay, fi pa al travay. Fi kòmanse travay lontan, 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 lontan. Se sa m di w. Paske se pa pou sosyete a l al travay. Se pa sosyete a ki fè l al travay. Pa egzanp, depi sou tan grann mwen, granpapa m ap travay. Si yo travay, granpapa m travay latè, epi lè yo kiltive, kisa, grann mwen se li k pran cheval li, pote bagay nan mache, travay l ap travay. Ya. E se li menm ki leve timoun yo tou. Ou konn kisa m remake? M remake nan sosyete n ap viv la, nou vin bay lajan twòp enpòtans. Ki travay ki pi nòb lè w gen yon timoun w ap grandi l e w ap ba l chemen pou l swiv? Ki travay ki pi nòb ke sa? E di m tou kisa w ka fè san lajan nan sosyete a? Men vwala, ou wè, Mezanmi nou pa vin boure m la, nou pa vin mele sijè a nan men m la non. Ou ka fè yon pakèt bagay. Mezanmi, m ap kite. Kot lajenès silvouplè? Ou ka fè yon pakèt bagay san lajan. Pa di m ki bagay ou ka fè san lajan. Kot lajenès? Revenons à nos moutons. E de jenès la nan toujou. Ou ka fè yon pakèt bagay san lajan, bagay sa w fè san lajan pou l rantre kisa? Pou l rantre lajan oubyen? Ban m di w, wè, wè. Kisa w ka fè san lajan? Ban m yon egzanp. Wè pifò moun ki make istwa yo nan mond lan se pa milyonè yo ye. Oh, make istwa. W ap pale de ansyen tan oubyen? Non. Kòman, kòman eksplike m li pa. Fòk ou ban m yon egzanp de moun ki make istwa la. Ou pral di m la Bill Gates ki envante Microsoft la, Windows la, li pa make tan? Ban m di nou, ban m di nou, Elon Musk la, Tesla. Tande, ban m di nou. Li pa milyonè? Se de pouvwa. Se de pi gran pouvwa mond lan genyen. Ok? Premye a. Lajan oubyen fi? Premye a se fi. E de pouvwa sa genyen. Premye a se fi. Dezyèm nan se lajan. Fò n fonde sa n ap di yo. M pa dakò non. Se de pouvwa mond lan. Pa dakò, pa vle di l pa verite non. Ou ka pa dakò avèk yon verite men e sa l ye. Li pa nan men gason. Pouvwa mond lan, m ap prefere di, m p ap di lajan, m ap di se lanmou epi. 3 kont 1. Lanmou pa menm nan senkantyèm pozisyon. 3 kont lanmou. Yeah, m ap di se lanmou. Lanmou, gen lanmou kounya. Si te gen lanmou, mond lan pa t ap konsa non, konn sa. Tande, lè m di lanmou, lè m di lanmou, m pa pale de lanmou ant fi avèk gason, m ap pale de lanmou ant imen. Lanmou ant. Ant imen? Yeah. Fi a gason pa imen. Non, lè m di ant fi a gason, ou wè sa m di. M ap, e pa lanmou pale de relasyon kòmsi relasyon amoureuse. Se pa de sa m ap pale. M ap pale de lanmou ant imen avèk imen. So. Pouvwa mond lan, ou di se lanmou. Malerezman, pouvwa mond lan, lanmou pa ki domine mond lan, k ap domine mond lan. Paske si lanmou se te yon, si lanmou se te pouvwa mond lan, ou t ap wè tout moun t ap ini yo. E lajan pa t ap gon plas konsa. Sa k domine mond lan se mal li ye, li pa lajan tou jan n di a. Si n pa dakò lanmou, li pa ka lajan. Li pa ka le mal vrèman, ou pa ka mete tèm Ey, anben, ok, mal la, mal la, kisa k mennen mal la? Mal la, kisa k mennen mal la? Kisa ki ini nou la, nou menm? Èske se lajan ki ini nou la? Se sa nou, Men se pa lanmou tou, sa ki ini nou se atansyon m gen pou ou avèk sa w ap fè a, se rekonesans ou gen pou mwen antank zanmi ki fè nou ini la a. Ann di se lanmou, tout sa. Nan, alò, bon, m pa twò ka di lanmou. Ann, sof sa m te kapab di se, kòman m ka di, se petèt jan n ta renmen ede sosyete an avanse nan fason pa l, men. Kote w wè lajan nan sa n ap fè a la? Kote m wè lajan? Qui vivra verra. Ey, kote n te rankontre? Kote n te rankontre? Mezanmi, an nou tounen nan sijè. Kote n te rankontre? Pa nan travay? Nan travay? Sa n t al chache? Sa n t al chache? Non, nou t al chache lanmou. Ebyen vwala, tout sa ke w ap fè, ou fè l avèk lanmou, men ou bezwen avantaj. M pa ka viv avèk lanmou an. Lanmou an la, men lajan an la. Valè nèg yo kite la akoz de lajan. Nèg la, ah! Si nou kanpe, si nou kanpe. Ou ka bay lanmou san lajan. Bon, lè w pot flè, ou pa met ti 100 dola w ladan. Sa di sa fè. Flè a, flè a ankò pou achte l, se lajan. Lajan. An nou tounen nan, an nou tounen nan sijè nou la. Kisa k reyini tout bagay sa yo la, materyèl sa yo? Pou n te ka fè aktivite sa. Wè tout sa, sa ki reyini sa yo la, dabò se lanmou misye genyen pou sa l ap fè a. Ok. Èske lanmou an te ka pote lajan pou l achte yo? Valè moun ki gen lajan ki pa fè sa w ap fè a egzakteman. Ou vle monèt avè w? Li fè yon lòt bagay. Ou pral fè monèt sou plato. Li pa bon mwen. Ban m kite pati sa lanmou men apre sa. La se objektif li wè sa l te ka rapòte li. Lanmou l la men objektif lan fikse. Mezanmi m ka mouri lanmou grangou. Sa son konsèy pou nou e pou moun k ap tande yo tou. Sa son konsèy pou nou e pou moun k ap tande yo. Ba yon bon konsèy wi. Yeah. Nenpòt sa w ap fè, nenpòt sa w pral antreprann. So, si w pa renmen sa w ap fè a dabò, li p ap antre w anyen. Exactly. Donk. M dakò. Donk. Lanmou pa sifi. Wow. Yeah. Ben, lanmou pou li. Sa m di, ou repete menm sa m sot di ankò nan lòt sans. Si w pa renmen sa w ap fè a, li p ap rapòte w anyen. Dizon ke w ap travay Men sa pa vle di li k ap gouvène mond lan. Sa se yon bagay pèsonèl. Men se sa pale de de bagay ki pwisan, ki ka, ou konnen sa w ap di an e verite. Boulvèse le mond an menm tan. Gen anpil moun, gen anpil moun k ap fè yon seri de bagay, k ap egzèse yon metye, yon bagay kèlkonk. E pa renmen yo renmen l, men l rapòte yo anpil. Yeah, yeah. Kote lajan ye, e la l ale. Ou konn ki lanmou ke li gen? Li gen lanmou pou lajan. Yeah, epi gen moun ki te etidye jeni sivil Ayiti, ou konprann pandan l vin la, li p ap fè anyen. Li renmen jeni sivil li. Sa l fè? Li pa ka al pran, li oblije al travay. Kounye a li vin oryante lanmou an sou lajan. An nou tounen, an nou tounen nan sijè a. Donk, an nou fè ti kanpe sa la. Donk, li te trè enpòtan, donk, pou nou te fè, pou nou te ouvri ti parantèz sa la. M wè gen bagay la. Nou tou di m la prepare sijè m la pou fi la nan kay lan la wi. Paske dimanch lan la ou sonje, nou te kòmanse pale de sa. Donk, e kòman e fi, yo di fi, se ret nan kay pran swen timoun. Petèt li te ka vrè dans un temps, Donk, men pou moman, non. N ap retounen nan sijè nou, quel est le rôle de la jeunesse au sein d'une société? Donk, ki wòl jenès la nan yon sosyete? Bedjine, daprè ou menm, kisa jenès la ta dwe fè? Kisa jenès la reprezante nan sosyete an, daprè ou menm? Jenès la, daprè mwen menm, li se pilye sosyete a. Sa fè ke li se pilye sosyete a. M kwè gen yon pawòl ki di tan ale, tan p ap tounen. Tout moun pase etap lajenès nan vi l. Tout moun, yo fèt, grandi. Avèk le tan, yo fè sa ke yo dwe fè a, e ap rive yon moman, avèk laj k ap avanse, gen de chanjman, gen de evolisyon. Malerezman, gen yon bagay ke nou pa ka goumen avèk li, se lèzane ki pas. Gen yon chanjman, gen yon evolisyon, gen yon bagay ke ou vle rapòte, e malerezman, gen yon nivo daj ke ou gen, ou p ap ka fè l. Sensèman, ou p ap ka fè l. Ki vin koz ke ou oblije vin fòme lajenès an swa. Ou oblije vin fòme l de bazaj, paske gen yon chanjman, gen yon bagay ke w vle fè, yon bagay ke w vle wè, ou menm ki gentan rive nan yon eta daj vrèman, vrèman avanse, ou vrèman pa ka fè l. Li pral vin rive sou responsabilite an swa de lajenès an swa. Sa m ka di ankò, imedyatman ke jenès la vin kowonpi, ou pèdi, m ka di ke ou vin pèdi anpil, ya, ou vin pèdi anpil ane a venir. Ou vin pèdi anpil, anpil ane a venir. Paske avan pou al rekonstwi yon lòt jenès ankò, pou al refòme yon lòt jenès, pou l arive rive kòmsi nan nivo pou l ta rive nan lè pou l ta ka vin bay randman, tout ane ki te devan yo la, tout jenès ki te pase, sa pou yo te dwe fè nan lè pou yo te fè l la, yo pa t arive fè l, yo pèdi. Se tan gaspiye, tan ki pèdi. Bon, jenerasyon, nou kapab di prèske jenerasyon sa, l pa regle anyen. M pa site ki jenerasyon. M pa di se 2000 lan non, Bedjine, e pa mwen menm ki di sa non. Kiyès ki di 2000 lan? M tande l nan pòs ou k ap di jenerasyon 2000 lan. M pa di, jenerasyon 2000 lan, li fenk vini, li poko pase. Oh, l gentan nan 25 an, 15, 25 an wi. Ya, li poko pase. Jenerasyon 2000 gentan nan 25 an la wi. Li poko pase vrèman. Daprè youn nan definisyon yo bay la, lajenès se antre 18, 18, e X ou pa konn gen di 29 a 35, gen, hein? X paske pa gen okenn syantifik ki janm detèmine ki sa l ye. Gen di ant 15 a 24 an lajenès konprann, ou konprann? Le pli souvan, yo toujou di apati de 40, 45 an kòmanse rive vrèman nan laj mur, bagay sa yo, laj de rezonman, laj vrèman ke, laj ti granmoun, 45 an, menm si se pa, menm si moun fizikman palan, si w ap gade moun 45 an, like, ou p ap di, oh, moun sa kòmanse ap, no. Fizikman palan, ou ka wè ke definisyon an pa adekwat, men an tèm syantifik, ok. Donk, Donk, e sa k fè yo pa twò gon definisyon kòmsi ki pwòp a li menm. Yo souvan bay des approximations d'âge sitou. Paske, m sonje lè m te ap grandi, m te konn tande yo di ke, ou konnen te gen plizyè etap, etap bebe, etap anfans, etap adolesans, sitou adolesans lan, m kwè li fini zòn 13 bagay sa yo. M kwè ke li fini apeprè a 16 an, bagay la puberté, toutes ces choses. Alòske daprè kèk lòt definisyon, yo di lajenès kòmanse ant 13 a 25 an. Voilà. E gen di kòmanse ant 29 a 35 an. Donk, m ka konprann. Yo pa vrèman detèmine vrèman X lan, kisa ke li egal. M ka konprann paske lè w pran yon jèn Ayiti, yon jèn ki sot Site Solèy oubyen Matisan jan bagay yo ye la oubyen nan kè Pòtoprens lan, pa rapò a jan l ap nouri, ou ka wè li menm, ann di depi a 24 an, l gentan ti granmoun. Li gentan sanble granmoun. E de, vwala, strès. Èske sa fè l pa jèn? Oh, li pa jèn, e vizaj ou pral di m wi. E sa fè ke ou vin pa ka detèmine. Li still jèn an aj, men li tèlman gen des eksperyans ke li vin fè, gen de bagay kòmsi ke li travèse, li vin miri. Non, li vin vrèman miri. Ya, gen, ou konn miri avan laj, wi. Non, y ap pale de, non, jenès e matirite, ou gen dwa granmoun ou pa gen matirite, ou jèn, jèn, sitou li depann de laj ou. Ebyen ya, jèn depann de laj, men. Li depann de laj ou sitou. Alò, ou di sitou, men alò, sa vle di li pa sèl aspè ki genyen. Li pa sèlman sa. Non, li pa sèlman sa. Ya, anben, donk se sa n ap di. Donk, ann rete nan jenès lan. Nou konnen la, kounye a, Bedjine di yon bagay m dakò avè l, paske gen moun ki di jenès lan li se yon motè esansyèl pou pwogrè yon sosyete, pou devlopman yon sosyete, pou, kòman n ka di sa, chanjman yon sosyete. Paske n ka dakò, tout bagay n ap viv la kounye a yo, grand envansyon sa yo, pa bliye nan yon peryòd, Bill Gates lè l te devlope l, li te jèn. Vwala. Lè w pran zanmi ki te kreye Apple lan, Steve Jobs, lè l te devlope l, li te jèn. Ou konprann? Lè w pran Thomas Alva Edison, mwen menm, ou konprann? Lè m t ap envante anpoul, lè m t ap envante anpoul, m te jèn. Donk, se pou montre w, se sa, se pandan nan jenès ou. Gen de bagay, gen de kapasite, gen de refleksyon ke ou vin fè, gen de choz kòmsi pandan ke w ap granmoun, ou vin kòmsi pa vrèman panse a sa. Ou pa panse a sa, ou vin gen 90 000 pwoblèm, 90 000 responsabilite. Donk, èske ou pral gen tan pou w pral reflechi, imajine, limajinasyon an swa, li sèvi avèk yon moun ki laj ba. Lè w granmoun, ou ka imajine, men li mande w plis efò, si w gentan, si w panse ou pral reflechi a responsabilite, ou pral reflechi a madanm, ou pral reflechi a pitit, ou pa ka just imajine san ke ou konnen ke li p ap rapòte w anyen. Men yon jèn ka just imajine pou le fun. M just imajine sa pou plezi m. Sa fè m, oh, ban m imajine kòman m te ka fè, ann pran bagay desen anime. Game. Si w ale. Otreman di, si m ap swiv ou byen, vizyon jèn nan rive pi lwen ke vizyon. Vwala. E ou ka wè, m kwè gen anpil antrepriz bagay de game. Se plis jèn ki travay ladan. Lajenès. Granmoun yo, yo la, yo plis ede kòmsi nan sans de envestisman. Y ap pran pwofi. Men kiyès ki pou kòmsi yon sans kòmsi pote yon inovasyon, k ap imajine kòman, kòman. Si w pa gen espri anfantin lan, w ap just l ap difisil pou kreye. E kò, kisa ki kreye kòmsi ki bati yon sosyete avan tou, se limajinasyon. Se la pou l sòti avan. Ou pa ka just leve epi w bòp. No. Tout sa ke w ap mete sou pye, tout sa ke w ap fè, li sot nan tèt, li imajine epi pou mete l sou pye. Ou ka vin arive kreye l, vin arive fonde l apre anpil tan, wi. Men, imajinasyon w te gentan fèt nan jenès ou, fason w t ap travay te gentan fèt nan jenès ou. Kounye a ou vin arive fè l, ou vin arive etabli l, petèt nan yon laj ki te ka ase avanse. Paske ou imajine l se vre, men gon bagay ki rele mwayen pou fè l. Ya. Donk ou te gentan kreye l, m dakò ansanm avèk ou lè w ap pale lò la. Daprè ou menm Woodley, ki wòl ou t ap bay jenès lan nan sosyete an? Ki wòl li ta dwe jwe oubyen ki wòl li jwe? Se menm jan avèk Bedjine, right? Yeah. Yeah. Jenès la, jan n di a, se pilye sosyete a. Rezon an se paske apre pi gran yo, se ap plas pou jenès la. So, men pou sa fèt, fòk jenès la pran responsablite l. Wòl li se pa swiv sèlman, se mete men nan pat la. So, se vre n ap dirije pa de jan ki pi aje ke nou, men fòk nou ka di men kisa nou vle avèk men kisa nou pa vle. Ann pran egzanp Ayiti nan moman la, si n ap pale de jenès, nou se Ayisyen, n ap pale, fò n pale de jenès pa nou. Alright, nou vin tèlman rezilyan antank pèp ki vin fè nou, kounye a la, nou fè pati pèp ki plis ap soufri nan mond lan. Paske nou mete nou nan yon fason pou nou aksepte tout sa k ap vini, tout sa k vin jwenn nou, san nou pa, jan m di talè a, mete men nou nan pat la pou n di non, n pa vle sa konsa, se konsa n vle l. Paske ann alèz, jenès la plis ke vye yo, si m ka di l konsa, ke moun k ap dirije yo. Donk, pouvwa a an vrè, li pa nan men moun k ap dirije yo, li nan men pèp la, se nan men pèp la li ye. Si pèp la se jenès la, donk se jenès la k pouvwa a. So. Donk daprè ou kisa yo ta dwe fè? Ou di yo pa dwe ret ap gade, men kisa yo ta dwe fè? Sa n ta dwe fè an, san detaye, se mete dirijan yo sou vwa yo vle a. Paske, paske, Pa vin lage m nan politik la non mon frè. Non, w ap pale de jenès. Si n ap pale de jenès, se politik ki rantre. Si n ap pale de jenès, se pou sa. On ti touche l ap fè wi. E politisyen ayisyen yo, m p ap rantre fon, m konnen nou. So, sa nou ka fè se san nou pa antre nan detay, se di non avèk sa ki p ap bon pou nou, e di wi, e di men kisa nou vle. Donk, daprè ou, kisa ou, kòmsi jenès, pa sèlman jenès ayisyèn, donk, e global, ok? Donk, sitou kounye a n ap viv nan yon peyi ki pa peyi pa nou. Donk, kisa w panse jenès lan ta dwe fè oubyen kisa l reprezante an tèm de swa chanjman, inovasyon? Sa n ta dwe fè, se mete tèt nou ansanm pou n pale de kisa nou vle dabò. Kisa k ap bon pou nou. E moun, e sa k pa gen kòmsi. Non, an swa, mwen wè kòmsi sa ou ta vle di an. Ou ta vle di kòmsi, an swa, premye sa ke jenès la ta sipoze fè, se fè yon chanjman mantal. Paske si w ap gade sou egzanp ki trase deja, si w ap tire sou yo ke w ap gade, ou pral swiv dirèkteman menm pa a. Men si w fè yon chanjman avan tou, mantalman, ou pral trase pwòp pa w, ou pral fè pwòp zèv ou. Sa m te vle di pa, sa m te vle di avan, lè m di, antank jenès, antank jèn, se yon richès li ye. Sè ke se moman nou ka pwofite fè tout sa n vle. Vwala, se moman, se vrèman moman pou nou fè sa k ap bon pou nou. Paske pi devan nou p ap ka fè sa n te ka fè nan moman n ye a la. E pa bliye, nou pral kite yon eritaj pou sa k ap vini yo. Se kisa n ta vle kite pou yo? Èske n ta vle kite menm sa pi gran yo te kite pou nou an oubyen n ta vle kite mye? So, si nou vle kite, si nou ta, si nou, si nou anvi kite mye pou yo, se kounye a pou nou di sa pou n, sa pou nou di yo, pou nou fè sa pou nou fè yo. Donk nou dwe travay depi kounye a pou n kite yon. Vwala, so, si nou pa t rete nan rezilyans lan, sa n ap viv kounye a la, nou pa t ap viv li antank jèn. Pa egzanp, mwen menm ki kite peyi m pou m vin la antank jèn, gen yon pakèt bagay m te ka fè nan peyi m. Ah men kounye a gen machin w ap woule ou pa t konn woule yo lè w te nan peyi w. Ban m pran. Non, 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 pa di sa. Non, donk, Paske, paske, non, m ap woule machin depi nan peyi m. Sa k genyen, ban m ba w egzanp, ban m ba w ti istwa, ban m ba w ti istwa tou kout. Yeah. Pa rapò avèk, pa rapò avèk mwen menm. So, M vin la pa obligasyon, se pa paske m te vle vini la k fè m vin la. M oblije vin la, yo fòse m vin la. Lè m di yo fòse m vin la, m ap pale de peyi m, kondisyon peyi m, so m te oblije kite peyi m pou m vin la. Men m eseye tout bagay deja pou m te ka viv nan peyi m. Pa egzanp, Donk antanke jèn kounye a, sa w ta vle di politisyen e ki ka petèt pral tande videyo sa, e kisa w ta vle di yo pa rapò avèk jenès lan, m panse kounye a yo tiye rèv yo. M panse nou pale avèk politisyen yo twòp e n pale avè yo anpil. Sa pou n, si gen yon. E pa ale kote mwen w vle prale a non, si w pale avè yo twòp kounye a sa w pral fè yo. Non, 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 si gen yon mesaj ki pou bay, m panse se avèk nou menm ankò antank jèn pou n bay li. Ok, pou leve kanpe. Ya, paske chanjman an se nou k pou pote l. Pa gen moun k ap pote l pou nou. So, si nou vle, si nou vle yon demen miyò pou nou e pou sa k ap vini dèyè yo, se nou menm ki pou mete men nan pat la e di sa ki merite di yo. Like, pa bliye ansanm nou pi fò. Mwen li pi fasil pou nou, m ap pale de kominote ayisyèn nan, pou nou rasanble nou lè gen yon dram oubyen lè gen rèl. Pandansetan nou te ka rasanble nou pou nou evite dram yo avèk rèl yo. So, ansanm, jan m di a, ansanm nou pi fò. Yeah, thank you. Donk. So, an nou make sure pou nou konnen kisa nou vle kite pou pitit nou ki gen pou vini. E pou pitit zanmi m nan ki gen pou grandi dèyè m, pou jenès k ap vin pran plas nou an kounye a. An nou make sure pou sa n ap viv la la a pou yo pa vin viv li yo menm. Paske si e konsa l ye, nou tout ap fini pa kite peyi a e nou p ap gen peyi ankò. Depi la n vini yo ban n papye an. Fòk nou pa bliye avan ou nenpòt sa w ye, nenpòt sa w ta vle ye, ou se Ayisyen dabò. So, nenpòt sa w ap fè li dwe priyorize patri w kote w soti. An nou mete tèt nou ansanm antank jèn pou nou evite dram yo olye pou nou rasanble pou yo. Pou nou bay peyi a yon lòt vizaj ke vizaj li genyen la pou tout moun pa oblije pati. Nou pa konn, nou pa gen yon ide konbyen moun ki mouri, konbyen jèn nou gen mouri nan pran wout pou kite peyi pou al viv yon lòt kote. Pandansetan ou te ka mouri lakay ou, antere lakay ou, epi fanmi w te ka fè yon bon antèman pou ou antere antanke yon moun. Pa kont ou mouri nan, yon pakèt nan nou mouri nan raje, chyen bèt manje nou. Poukisa? Paske nou rete aksepte tout sa yo pote ba nou san nou pa di men kisa nou vle. Gen rete pran bal tou. Ba wi, de tout fason, talè, de tout fason n ap mouri. Fò n pa, bon, ok bon, pou m fini, fò nou konnen de tout fason n ap mouri. Paske jan, jan, jan yo di l la, tou nè, tou vi, tou peri. Fòk gen yon lè pou nou kite, pou nou kite tè sa a, pou n al, pou n al anba l, pou nou kite sou tè a, pou n al anba tè a. So, ann pran egzanp, ou rete, ou rete Dèlma e bandi anvayi Dèlma. Nou tout Dèlma, nou pete kouri n kite Dèlma. N ale, n ale Petyonvil. E demen, menm bandi sa ankò moute Petyonvil fè nou ap kouri. So, e nan kouri, nan kouri ap gen yon pakèt nan nou k mouri. Ap gen, ap gen kèk bon grenn nan nou k ap Men nou si n pa kouri bal yo, bal yo ap pèse nou tou. Bon, si, si, si zansèt nou yo, si zansèt nou yo t ap di menm jan avè w, nou t ap still toujou nan esklavaj. Bon, zansèt nou yo, si yo te konn sa, e sa n ta pral remèt la kòm politisyen sa yo tou, gen pa t ap pran kout pik yo te pran. Men non, li pa janm twò ta, li pa janm twò ta. Dave. Nan, nan, Dave, daprè ou menm, èske ou dakò? Alò, ou gen dwa dakò oubyen ou gen dwa pa chwazi dakò avèk Woodley. E daprè ou menm, kisa pèsonèlman wòl jenès la ta dwe ye nan sosyete a? E daprè mwen, men kijan m konsidere jenès la. Nou te di ke jenès la se se tankou rasin sosyete a, m pa sonje si se Bedjine ki te di sa. Men mwen menm, sa m konsidere jenès la, se kòmsi yon ti pye bwa. Ok, se kòmsi yon ti pye bwa, I mean, ki gentan grandi, k ap fleri. Ok, ti pye bwa sa a sipoze gen yon, gen, I mean, yon moun ki pou ankadre li, epi pran swen li, pran swen li pou l ka pote, pou l bay fwi li ta sipoze bay. Paske mank de swen pral fè l pa grandi jan pou l ta grandi, p ap fè l fleri jan pou l ta fleri, ni pou l ta pote fwi ou t ap atann li pote a. Paske, m ap gade, nou menm ki la, nou 4 ki la, nou se 4 ti pye bwa ki te gentan fleri, epi m te ka di w, yo just, pa sikonstans, yo rache nou, Al plante nou yon lòt kote. Ok, e fwi sa nou ta sipoze pote kote nou te fèt, nou te grandi a, nou oblije se yon lòt kote nou vin. Ki pral fè rekòt lan. Ki pral fè rekòt lan. Ou konprann? E se si rekòt sa a, lè lòt kote sa rekòlte l, L ap pou li, li p ap pou li. E nan rekòt li jwenn de ti pye bwa sa a, ou gen dwa pou wè se. L ap sèvi enterè pa l. L ap sèvi enterè epi gen lòt kote, kote menm ou ta sipoze bay fwi a, se achte kote sa a ap achte menm fwi sa a. Èske w konprann? Ki sòti nan pwòp pye bwa. Ki sòti nan pye, nan pwòp pye bwa pa l la. Non, men tou, èske gon bagay, èske li move tou mwen menm? Paske si yo kouri dèyè m pandan ke m te sipoze pote fwi nan peyi. Tande, m pa pale de move, m pa pale de. Ban m di nou. Ou wè aktyèlman, yeah. Ou wè, tande. Mwen menm, nan, n ap pale de jenès ayisyèn nan, paske se ayisyen nou ye. Mwen m p ap ba yo egzijans paske e sa k dèyè yo m p ap ba yo egzijans paske mwen deplase yon bon tan, gen anpil bagay yo viv, m pa viv li. Ok, m pa ka, m pa ka di yo rete fè rezistans pandansetan mwen menm m pa viv sa y ap viv la. Èske w konprann? On sèl, on sèl mouri. Paske m se youn nan, m se, m se youn nan sa k te kouri kite yo, paske m tou, m tou konsidere tèt mwen kòm yon lach tou, paske. Alèz. Non, e pa lach. Gen, gen sa yo rele reyalis. Ou te fè filo, yo pale w de moun ki reyalis, opòtinis, ou konprann tout is yo. Li lach, li lach. Se lachte. Lach li ye. Ou ka mete lach lan. Paske ou ka, ou ka, sa pral depann de ki tèm li ka lach lan. L ap vin lach, se dan la rezon kòmsi ou kite, ou just bliye. Ou pa kite nèt, ou pa gen manman w, papa w, maybe frè w, sè w. Non, non, se pa kesyon de, li pa vin lach. Kounye a, sa pral depann de kisa ou pral fè. De paske ou ka, dèfwa, gen de bagay ki vini mal devan w, men si w senpleman, jan w di konsa, sa pral depann de kòman ke ou gade vè lan. Si w just wè l a mwatye plen, ou wè l a mwatye plen. Men si w gade sou yon lòt orizon, w ap wè ke li pa senpleman a mwatye plen. Ok. Sa k fè m dakò a misye, ou fini? No. Gen de difikilte, gen de choz ke ou véki ki vin pouse w, m ka di ke nan yon sans ou vin pouse w vin egzile tèt ou nan yon sans. Men kounye a se kòman ou pral pran egzil sa? Èske ou pral pran l kòmsi nan yon sans li just bad, li mal, m bliye, bon, m fè yon kwa sera seta, m bliye. No. Kounye a la, majorite nan nou k ap viv la, nou bliye. Majorite nan nou M dakò, majorite bliye, men m ap pale pou ou menm kounye a, pale pou tèt ou. Tande, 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 tande. Nou se moun, nou se moun ki plis renmen konfòtab. Nou se moun ki plis renmen konfòtab. Yon fwa ke misye pran mikwo a, l pa pale pou li sèlman. No. Nan sans sa, se pou tèt li pou l pale, nan sans ke moun bliye. Ou menm, w ap konn, èske ou menm ou bliye? Gen anpil moun ki, non. Lè misye di, se yon trayizon li ye, se lach li ye, M dakò avè l a 100%. Paske nou tout la, ke n vle l, ke n pa vle l, Etazini ki jan l ye a, li pa, peyi a pa donnen konsa. Se moun ki ladan l. Ou ka retounen. E pa jèn non t fè l sa sèlman. Yo pa kole w la, ou ka retounen. Se yon sistèm ki byen òganize wi. Vwala. Granmoun, jèn, ou pa janm wè jèn nan leve kanpe. Lè gen yon manifestasyon, lè gen yon rally, Ou wè se tout kalite, tout gwoup moun. Vwala. Ou konprann? Kounye a ou menm, si w wè kòman yon sistèm leve, lakay ou pa t gen l, antanke jèn, ou vin la, pran l, al bay li kote w gen, kote pa w la. Pa bliye gran yo ki mete sistèm nan, yo te jèn tou. Men te gen gran avan l ki te byen òganize. Paske depi lòske endepandans fin fèt, E peyi an nan tchouboum wi yo touye papa nasyon an Desalin yo touye tout sa kap vini tout sa t bon yo kouri dèyèl. Lach nou an kòmanse depi la ki fè nou nan eta nou ye a. Kòman E pa lach nou, e nou menm ankò ki tiye l ankò. E pa yon etranje ki te rantre pou vin talè, talè, Ki nou k tiye l? Ki nou k tiye l? Èske w konnen istwa w rakonte a? E kòmsi whatever, yon moun rantre lakay ou, no. Lè w di se nou menm ankò ki tiye l, èske w konnen istwa w pale a? Menm si nou pa leve men nou, Se nou menm ankò ki koupab. Banm avanse. M bliye kèk ti bagay la men yo di m sur le pont rouge. Se moun ki pran zam nan ki baw ki asasen an. No. E pa sa ka se pa moun ki kenbe zam nan ki asasen an. Banm avanse. Sou pon wouj yo touye sasa. Banm avanse, banm avanse. Banm avanse. E nou fè m pèdi ki kote mwen te ye a. Non, ou t ap di de Exactement. rekòlt lan. E, ya. La, m te pale de lach, m wè gen nou ki pa dakò. Dakò a 100%. Paske menm talè a la, pandan n ap pale de jèn nan, nou tou ouvri yon parantèz kòmsi ki gen, ki vle gen rapò ansanm avèk politik. Tou piti, ou gentan leve de men w anlè ou di non, sa youn nan pi gwo lach li ye. I was kidding. Paske, si se konsa nou toujou fè l, men plato a se pa yon plato, se pa deba politik n ap fè. Men, depi w ap viv nan yon sosyete, I mean, ou se Ayisyen, peyi w an danje, gen yon pakèt bagay k ap pase. Si n ap fè yon deba, tout bagay ka glise. I agree, I agree. Ou konprann? Non mèt pale. Tout, ban m di w yon grenn bagay. E, gen de non, m pa site yo. Rezon. M pa site non sa yo. Gen de non lè w site yo, e twòp valè ou, kòmsi, moun sa, ou pa site, gen de non ou pa site. Sa vle di, ban m di w. Valè non w site l. Non, lè w site non sa yo, kòmsi, non, pou mwen menm, m p ap site non. Paske, lè m te piti, m ap grandi, gen seri de moun, mwen menm m te pran yo pou gwo gwo moun. Men apre, lè m kòmanse gen bon konprann, m wè kòmsi se pa t sa ditou, ditou, ditou. Ou konprann? E jenès lan, jenès lan, si gen anpil bagay ki rive, se pa fòt yo. Ou konprann? Paske jenès lan pa gen, pa gen, li pa gen pouvwa nan men l, gon notoryete li pa genyen, e sa k fè kòmsi sitiyasyon oubyen sikonstans pouse krèm peyi a. Gen bagay n ap mande ti rès ki rete yo pou yo fè la, yo pa kapab paske twòp, twòp, nou twòp ale, nou twòp. Èske w konprann? W ap imajine w ke te yon moun ap vann tout sa l genyen, l ap kouri. Èske w wè sa m di w lan? E mwen menm mwen di sa, Sa k fè mwen di gen yon pakèt moun ki bliye, paske gen moun mwen m ap tande temwanyaj yo ki vini la, a paske Ayisyen tèlman renmen konfòtab depi yo rive yon kote, paske pa gen okenn lòt kote nan mond lan w ap plis alèz ke lakay ou. Men Ayisyen an depi w wè l rive yon kote, li gentan santi li twò twò konfòtab e menm jan avèk sa w wè k ap pase a, gen anpil moun tou paske li ka anfème chanm kay sa a oubyen li ka woule yon ti machin, li gentan santi l twò konfòtab, li pa fè pati de mas la, li pa, li detache l de sosyete a, sa vle di ke si yon moun chwazi leve vwa l, yo trete l de moun sal. Non, non, Dave, fò reyalis tou wi. Dave, rezon fè m pale de reyalis lan. Ou renmen itilize mo reyalis la. Non, oh, e pa sa l ye. Di m konbyen moun ou wè swadizan t ap fè yon, kòman yo rele sa, revòlt, ou konprann? Di m konbyen nan yo la, ou pa, ou wè ki disparèt. Tande, Genyen tou. Ey, ou wè sa k sot pase Nepal la tou dènyèman? Yeah. Se paske gouvènman an ap fè yon bagay ke pèp la pa dakò, e yo jwenn. Pèp la fini pa jwenn solisyon l bezwen. E pa jèn sèlman, tout gwoup moun. Ben, se pèp m di, m di pèp. Pèp la. Hold on, hold on. Ou di, pou m tounen sou kesyon. Men jenès yo te plis nan sa. Pou m tounen sou kesyon fòk ou reyalis ou di a, reyalis, ou reyalis se lè dife pran lakay ou, ou etenn dife k lakay ou a, olye w al chèche kay vwazen an pou. Non, pou mwen, nou wè l nan lòt ang, men m reyalis pa m nan se lè dife pran lakay la mwen m ap mouri, Ban m fini. M kouri kite kay lan pou m pa mouri. Ban m fini. Men èske w te try pou w te etenn dife a? Ban m fini. Bon m di w wè m ap mouri, e pa ti dife ki pran nan yon twal non, e dife, dife t mande gwo ponpye wi. Ou reyalis. 3 kamyon dlo. Ou reyalis lè w konnen ke Sa se pa m li ye, m sipoze renmen n plis ke sa misye genyen an. Se sa k fè w se yon reyalis. M pa ka gen lakay mwen, m ka konprann sikonstans fè m kouri kite lakay mwen pou yon ti tan. Mwen menm, m kite lakay mwen pou yon ti tan, m pa p ba nou manti. Fòk mwen tounen. Se sikonstans ki fè m kite la. Ou wè, m te Ayiti, Bon, sitou sou katye kote m te rete. Fraz ki di, fraz ki di, lamizè fè bèf manje lanman an, sa pa t, sa pa t, fraz sa pa t pou mwen. M ka di li pa t pou mwen paske m pa t rive nan stad sa. M pa t di m t ap byen pase tou. Nou konnen des hauts et des bas nan vi nou, sitou si w ap viv Ayiti, ou pa ka pa konnen des hauts et des bas. Sitou depi w ap viv. Plis ba ke des hauts. Pa gen pwoblèm. So, sitou lè manman m fin mouri, m ka di bagay yo te yon ti jan difisil. Men m te fini pa repran pant mwen. So, pandan m te anba a, m envesti apeprè 6000 dola nan, 6000 dola nan yon barbershop. Lè m di w yo oblije m kite peyi a, se tout rezon sa yo. M envesti, m apeprè, m envesti apeprè 6000 dola nan yon barbershop e sa pa mache. Sa pa mache pou tout rezon n konnen yo, moun ap kouri, tou sa. Lè w fin envesti yon kòb konsa antank ti jèn e ou pa vrèman gen antre. So, dizon ke se sèl ekonomi ou te gen ou envesti l, e la ou vin di gèt, si se konsa sa pase, m pa gen enterè pou m fè plis. Non, men tou, pou m koupe w, pa m santi istwa l ka long, paske se tout yon pakou. Tande, tande. Non, ant barbershop la ou te envesti 6000 dola avèk kote w ye la kounye a, ki bò w ap fè plis kòb? Non, se pa, se pa, se pa vin kòmanse tranble la. Non, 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 se pa yon kesyon de fè plis kòb. Mwen menm, mwen menm pou mwen lajan pa gen tout valè sa yo ke yon pakèt moun ba yo pou mwen. Bon, leve a 2 zè di maten pou al dèyè. Non, sa, non, sa se oblije paske fò m leve avèk 2 zè di maten an pou m peye bil kay mwen e sitou nan kounye a. There's nothing wrong with that. Pa vin ban m bagay parese la, non. Non, ben, èske m di gon bagay ki wrong? Ou non, ou di m leve 2 zè di maten. Ou ka pa tande des artistes ki fè konbyen tan nan studio. Se ou k avanse sijè a ki di konsa men m ap leve a 2 zè di maten. E mwen menm m pa wè anyen k wrong ladann. Non, ou di, gon bagay ou te di t fè m vin avèk sa. Sa m te di? Gon bagay ou te di, kòmsi ou pa bay lajan tout enpòtans sa yo. Non, m pa ba l tout enpòtans sa yo. Bon, leve al dèyè l. Mieux vaut li di ke lajan pa dirije w. Lajan pa dirije w, men piske ou gen des choses pou regle a lajan, ou oblije al pran l. Gen yon pakèt bagay m renmen nan vi m, lajan pa fè pati. Nou ret 9 minit la. Gen yon pakèt bagay m renmen nan vi m, men lajan pa fè pati sa m renmen. Lajan fè pati de sa m bezwen. Se pa sa m renmen. Sa m renmen se peyi m, nasyonalite m, e moun ki nan antouraj mwen. Se sa m renmen. So, se vre lajan m bezwen pou m reyalize kèk bagay, paske m p ap ba nou manti, nan sosyete n ap viv la, lajan li gen, li sou yon wo nechèl. Papa vin minimize lajan la. Lajan se lajan, lajan Non, m ap toujou, bèl, enpòtan. Lajan pa pran jan Bib la di la pou vin yon Dye. M ap toujou minimize lajan devan santiman e devan moun. M ap Non, nou pa konpare la, nou pa di pa rapò a. Ou di m pa minimize, men di egzanp m te pran yo se te santiman e moun, se sa m te pran kòm egzanp. Dakò avè w nan anpil bagay men bay lajan respè li wap. Bay lajan respè li. Monte sou lajan, tonton lajan, mwen pa mwen. Epi n ap pale de sosyete nou. Tonton lajan, se pa mwen non k ap pale w mwen. Anben, nou kouri la, ey, ey, nou menm ki kouri la, e dèyè lajan n vini, la nou e lajan. Men nou se mèt lajan, lajan pa mèt nou, fò n fè diferans lan. Yo achte tout avèk kisa avèk lajan santiman pou kiyès ou ye e pou nasyon w pou peyi w nou pa genyen ankò. Non m toujou gen j'aime mon pays j'aime Haïti. Ki pa vo lajan gen bagay kòmsi lajan pa ka achte vrèman. Mwen menm j'aime Haïti men banm di nou banm di nou banm di nou ou konnen lè talè a m te di konsa ke gen anpil nan nou k bliye ou di non se m gen dwa pale de mwen si m bliye banm di w avan menm si sitiyasyon peyi an pa bon. Avan, majorite moun konekte isit, menm si yo gen nasyonalite peyi sa, bagay sa yo, yo tout te toujou ap goumen pou yo tounen lakay pou yo tounen, pou yo fè yon bagay, pou yo tounen. Men, jèn sa yo la, kounye a la, 95 pousan ladan yo kite a la, yo di yo gen dwa, gen anpil m tande k ap pale k di yo pa gen dwa janm met pye kote konsa ankò. Fò pa pale yo mal pou sa, chak moun gen rèv yo, gen moun rèv yo pa t pou yo te ret Ayiti malgre l te bon. M pa menm di rèv ou wè. Kòm se rèv ou pa t pou ret Ayiti a. Non pa di pa ret Ayiti, m p ap dakò avè w. Rèv tout moun. M di gen moun wi. Globalman, padon, padon, padon Bedjine. Rèv li pa pou l ret Ayiti. Rèv tout moun se viv byen. Li pa oblije nan yon peyi etranje pou viv byen, ou ka viv byen lakay ou. M pa di w non, men m di w sa, anben, anben konsa tou ou pa oblije lakay ou tou pou viv byen. Bèl machin w ap woule, bèl machin w ap woule a. Ou wè l bèl epi w pa janm di m sa. Hold on. Bèl machin w ap woule a, wout swa w ap woule l la, yo pa fè tèt yo. Se ou achte machin nan, ou ka achte l lakay ou, wout la pou woule l la, ou ka fè l lakay ou tou. Yeah, men sa k fè w di se lakay mwen pou m fè l, m pa ka fè l la. Ou gen dwa, ou menm ou te gen dwa, li pa te, Ayiti te gen dwa bon mwen menm m still vle pou m te ret la. Sa e ou menm. Yeah, e sa m ap di w la. Edison, mwen menm avè w, nou apèn vin la, apèn nou gen 2 zan la. Men lespri m te la lontan. Hold on, pa gen pwoblèm. Nou pa fè anyen, pa gen anyen. Men se sa m di w la, se sa m di w la. Menm yon grenn blòk nou pa poze nan tout sa nou vin jwenn la yo, tout sak la yo nou fin jwenn yo. Nou pa gon ide de kòman yo la. Gen moun ki sa vre, gen moun, e pa tout moun ki gen espri bagay, bagay yon sòt de patriyotik. Pa gen tout Non, banm di nou, banm di nou, banm, ey, ey, banm di nou yon grenn bagay. Banm di nou yon grenn bagay. Sipoze genyen. Se sa wi ki fè, se sa wi ki fè peyi a rive nan jan l ye a. Èske w konprann? Epi kounye a n ap pale de jenès, banm di nou. Padon, padon frè m, padon, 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 banm di sa m ap di a. Nou wè, nou wè. Nou pa kite Eodef pale ditou non. Nou wè, nou pa ka pale non. Nou wè eta despri nou genyen an. Kòm envite n envite l nou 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 ba l se tan. Nou wè eta despri nou genyen an. Nou konn resevwa. Ou wè ameriken an, y ap goumen antre yo, y ap tiye antre yo. Ou wè sòl yo a peyi yo, ou pa ka renmen peyi yo a ke yo. Ou menm ki fèk vini nan peyi a ki di w pap kite l pou yo. Ou ta mande pèmisyon anvan w lage gwo bagay sa sou Ben wi, se reyalite l ye, se vre. Sa m di a, sa m di a, kesyon, ou ka wè l ou menm, w ap viv Ozetazini, ou ka wè l. Ou pa menm bezwen kesyone moun paske ou nan Men tou pa gen reyalite anyen a. ditou, yo pa genyen tout konn renmen Frans gen pandan ou ay Etazini stil bon la, men li poukisa stil good la gen k al viv an Frans. Tande, tande. Menm avan kòmsi Lè w wè y al viv jan sistèm nan gen dwa pa nan avantaj li. Anben e sa m vle di w. Sa pa vle di l pa renmen sòl li a. Anben Li pa sa bay m li di w tou pou wi, gen anyen moun ki gen bro. dwa chwazi viv an Frans oubyen isi an. E pa paske l pa renmen Ayiti, l jis chwazi viv la. Ey, banm di nou Non, nou menm nou di konsa, anpil nan nou Nou pale pou tèt nou pale pou tèt nou. Sa se santiman pèsonèl sa ye. Banm di nou, banm di nou yon bagay. Banm di nou yon bagay. Ey, banm pale avè nou, banm pale avè nou. Banm di nou yon bagay. Tankou si ke men m pa pran si m ap pran konsèy nan men nou de bagay jenès, de chanje peyi nou, paske nou menm nou gentan pa ladan l. E, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Pa bliye, pi gwo richès mond lan se moun li ye. Vwala! Ok? Paske se moun ki kreye richès. Misye merite yon bravo pou sa l di a, men. Se pa sa w posede, se pa lajan, se ou menm, se ou k richès la, e pa pyès lòt bagay. Se pa pou 100 rezon ou wè peyi yo aksepte tout moun sa yo. Èske w konprann? E lè moun sa yo vini tou, w ap wè peyi a te nan.